Mwen di nou, mwen konte sou soutyen nou pou m ka korije sa ki merite korije, pou m chanje sa ki merite pou m chanje, e pou m inove sa ki merite pou inove. Men pou l fèt, peyi a gen 5 gwo pwoblèm. 5 pwoblèm ke peyi Dayiti gen. Li pa gen anpil, 5 sèlman. Premye pwoblèm nan se kòripsyon. Dezyèm pwoblèm nan se kòripsyon. Twazyèm pwoblèm nan se kòripsyon. Katriyèm pwoblèm nan se kòripsyon. Senkyèm pwoblèm nan se kòripsyon. Pou nou gen wout nan peyi a, se pou n konbat kòripsyon. Pou n gen limyè nan peyi a, se pou n konbat kòripsyon. Pou n gen dlo nan wobinè nou lakay nou, se pou n konbat kòripsyon. Pou n gen dlo pou wouze tè yo, se pou n konbat kòripsyon. Lajan Leta sipoze fè travay ki bon pou tout moun. Lajan Leta pa dwe fè travay ki bon pou yon moun. Se sa. Se sa m di. Apre 7 mwa sou pouvwa, mwen di ke kòb Leta, mwen pran angajman pou l fè travay pèp la, travay devlopman peyi a.